Mardi 20 jen 2017, Kan Lwiz, se lit Gonzag ap fete, comme cela se doit, aka tout pèleren natif natal. Envite dyaspora, New York, Miami, Boston, Chicago, Santo Domingo, Nassau, Provo, Ayiti, etc. Se Septen sur le podium pou l blayi konpa, on konpa boule de feu, toujou cho du commencement à la fin. La Cule du Nord, Labadi, Lenbe, Piyat, Kankòk, Plezans, Plaine du Nord, Ba Lenbe, Pò Mago, Mòn Wouj, o Kap Ayisyen e toupatou, se lit Gonzag ap fete ak Septen depi 9 è du soir jiska X è du maten. Boule de feu a se wete mete konpa pou nou rekonèt e sètifye pa gen chanpèt san Septen. Admisyon 60 dola jeneral. Boutèy pa rantre, boutèy pa soti, bar, restoran, kabrit griye, frigo, kònas, bwason gazez, bwason alkowolize pou nou pa rate anyen andedan bal la. Mèt vini an grann kantite, se chanpèt, se Kan Lwiz, se plezi, pa gen anyen ki pap fèt san disiplin. Vin fete pèleren ak tout moun Kan Lwiz. Sponsor, Rapidité Bank, Directeur Thierry Feu-Riche, Maison Inodère, Maestro Tibas, Clientèle Autopass, Cessica, École fondamentale de Camp Louise, à l'organisation Jean Mémé, Duchesne Docteur, Jean Guerrier alias Pèpè, ki di nou tout, mèt vini nan Kan Lwiz, bòn wout, byen prepare pou la fête de Kan Lwiz. Bonne fête!